Zanmi oditè, oditris k ap koute nou, entènot nou ye, kèlkeswa kote nou ye, Daniel Romain antre nan kay la, ti koze imigrasyon. M branche dirèkteman from New York. Mwen New York aktyèlman la, fò mwen pale nou de pwogram nan. Tout moun Sentoma yo k pa t kwè, kounya nou kwè li. M te di nou sa, se lachans ki bay. Pran chans nou Sentoma yo. Ayisyen yo kòmanse debake Ozetazini, pwogram Biden nan ap mache, l ap mache, l ap mache. E m te di nou fòm nan pou nou fil la se I-134A. Ok? I-134A. Fòm I-134A. Se aplikasyon sa sou nou fil, men nou di se sponsor ki Ozetazini an k ap fil pou nou. Ok? Si sponsor a, se Ozetazini sèlman pou li ye. Li pa gen dwa nan lòt peyi. Ok, mezanmi? An nou ale, an nou ale. M gen anpil koze pou nou jodi a. M gen anpil koze pou nou, anpil koze, anpil koze. E, an nou di koze. Tande, tande ti mizik sa. Ouh, m gen anpil koze pou nou. Oh, m gen anpil koze pou nou, zanmi m. M pral montre nou lè nou fin konfime kounye a la. M pral voye nou, kisa y ap voye ba nou. Papa Bondye delivre n, men nan dezè a n pral Kanaran. Papa Bondye vin sove n, men nan dezè a n pral Kanaran. Mechan yo dèyè mwen, men lamè wouj devan m vre. Nan non Letènèl, kanmenm m ap rive. Oh wi! Oh wi, nan non Letènèl, kanmenm n ap rive. Ok. M pral pale nou, m pral di nou, lè yo voye konfimasyon an ba nou, sa y ap voye ba nou an, kijan l sanble. Se pa yon viza l ye. Gade nan fen emisyon an, m pral mete l nan fen emisyon an, gade nan fen emisyon an n ap wè kisa l ye. W ap wè se yon fèy de wout, ok? Se yon fèy, m pral montre nou egzakteman sa y ap voye ba nou an. Swiv jiska lafen pou nou ka swiv, n ap wè egzakteman. M pral voye imaj ba nou, n ap wè tout bagay yo nèt. Lè nou fil fòm aplikasyon an, men sa pou nou pi konnen. Lè nou fil fòm nan, a sponsor Etazini an fil fòm nan pou nou. Make sure ke nou di sponsor a ki kote n ap viv. Si nou Chili, mezanmi, fò sponsor a make sure ke li mete moun nan ap viv Chili, men adrès li Chili. E m di nou pwogram nan kèlkeswa kote Ayisyen an ye a, depi l gen yon paspò ayisyen nan men l, li kalifye. Ou ka fil pou li nenpòt kote moun nan ye a. Ok, nenpòt kote Ayisyen an ye a. Sèl moun ki pou Ozetazini se sponsor a sèlman. Yo di w fò sponsor a lokalize Ozetazini. Li pa dwe ni Kanada, li pa dwe ni Lafrans. Sponsor a dwe Ozetazini sèlman. Men Ayisyen w ap fil pou li a, li gen dwa nenpòt peyi ou ka fil pou Ayisyen an, ou ka fil li. Sèlman, li pa dwe gen doub nasyonalite. Ok, li pa dwe yon Fransè pou l Ayisyen. Li pa dwe Kanadyen, Ayisyen. Mi dwe gen yon paspò ayisyen nan men l, ok, fò l pa gen doub nasyonalite. Epi fò l pa gen stati refijye nan lòt peyi. Ok, mezanmi. Ok, ann ale. Donk, ann di kounya la, nou pral derape avèk pwogram nan, ok? Kounya la, nou fil fòm I-134A. Kounya la, n ap tann yo voye yon premye resi ba nou. Make sure lè nou fil fòm nan, ok, nan fen fòm nan, w ap wè gen yon ti mesaj ki di konsa, "We found no alert or warning on your application. We found no warning or alert on your application." Sa vle di, yo pa jwenn okenn ti pwoblèm nan fòm nan. Depi w wè l make sa, submit fòm nan. Lè yo di w siye l, se non w tape. Tape non moun nan. Ou tape, pa egzanp, non pa m se Daniel Romain, ou make Daniel Romain. Epi ou voye aplikasyon an ale. Lè w fin voye aplikasyon an ale, ok, yo voye yon resi ba ou, ok. Resi a ba ou a, di moun Ayiti a w ap fil la, ou konnen sèl bagay sa ou bezwen nan men l, se paspò l, se nimewo paspò a ou bezwen, ok. Then, ou bezwen konnen kilè aplikasyon ap, e kilè paspò ap ekspire, ok? Se sa sèlman nou bezwen. Nou bezwen non moun nan, paspò a, nimewo paspò a, e kilè paspò a ap ekspire. Sa sèlman nou bezwen. Ok? E nan fen, lè moun nan fil fòm nan, I-134A, ok, gen yon konfimasyon yo pral voye ba ou. Yo pral voye yon premye resi bay moun a sponsor a. Ok? Moun sponsor a, yo pral voye yon premye resi ba li. E lè yo apwouve aplikasyon an, yo pral voye yon konfimasyon ki di yo apwouve aplikasyon lan. Lè yo fin apwouve aplikasyon, mezanmi, moun Ayiti a di l tcheke email li. Tcheke email li chak, mezanmi, make sure l tcheke email li chak jou. Chak jou. Si l fin tcheke l la, tcheke l ankò. Tcheke l chak jou Bondye mete pou wè. Paske yo pral mande w pou konfime enfòmasyon sponsor a mete ladan l pou fè foto w, pou yo ka idantifye kiyès ou ye. Si w ka gen idantite, lisans ou, paspò w, ou konprann, yo pral mande yo pou yo gade, yo pral fè foto w. Apwouve yo, nou konfime. Yo di nou, ale, lè w fin telechaje aplikasyon an, CBP One nan, CBP ONE. Lè ou fin telechaje l, ou fin konfime se ou, yo di w kounye a ou ka vwayaje, approve for traveling. Ok, depi yo di w approve for traveling, yo di w ou apwouve pou w vwayaje, nan fèy de wout yo pral voye ba ou a, pa rete yon segond Ayiti mezanmi, vini! Lè nou rive èpòt la, pran prekosyon, yo pral voye nou, yo ka mande nou kèk kesyon sou moun sponsor a, kiyès li ye, sa l ye pou ou, ki relasyon w gen avè li, epi sa trè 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 enpòtan, ou konprann? E sonje m di nou, CBP One nan, aplikasyon yo mande nou pou download sou telefòn nou, telechaje sou telefòn nou, pa kite moun laba a se li k fil li pou nou, e pou n idantifye nou menm. Se nou menm ki pou fè l. Si nou kite se moun isi a, sponsor a ki telechaje aplikasyon sa a sou app pa l pou l mete done pa nou an, li se fwòd. Ok? Jan m di nou an, depi moun sponsor a fin ap fin aplikasyon an, yo voye konfimasyon an ba nou, nou menm nou telechaje ti app nou, epi nou voye enfòmasyon, nou konfime enfòmasyon an, se nou menm nou fè foto, ou konprann sa m vle di w la, ou konprann, pa kite se moun isi a k fè l pou nou, ok? Sèl bagay moun isi a fè pou nou, se aplikasyon an sèlman li fil. Ok? So, depi nou fin jwenn bagay la, m di nou, nou fin jwenn repons konfime a traveling nan, vwayaje. Lè nou rive, yo ka mande nou konsa, kijan nou pral fè al lakay nou? Èske se taksi n ap pran? Kiyès k ap vin chèche nou? Ki kote n ap desann? Fò nou konn adrès n ap desann nan. Mezanmi, nou pa ka yon moun vin chèche nou, nou pa konn non moun nan, nou pa konn adrès kote n ap desann, nou pa konn nimewo telefòn moun nan. 3 bagay sa yo fò n konnen yo, e kiyès k ap vin chèche nou, ki kote n ap pral rete. Se paske menm mwen menm ki US citizen, de yo pou pral mande, yo ka mande w konsa, ou konprann sa m vle di w, yo ka mande w ki sa w sot fè, poukisa. Epi sa k enpòtan yo ka mande nou, ok, poukisa w vle kite peyi a? Ann di gen pèsekisyon mezanmi. Fò nou gentan konnen se yon pwogram pawòl li ye. Sa vle di se yon humanitarian program. Sa k fè n ap kite peyi a, se paske pa gen travay, gen pèsekisyon, gen vyolans, gen gang, ou konprann sa m vle di w la, y ap tiye moun, se pou pèsekisyon n ap kite peyi a, avèk lavi chè nou pa ka travay. Se pou sa. Mezanmi, make sure ke nou gen yon, se yon pwogram, se pou sa yo bay pwogram nan, pou 2 zan. Se pou sa. Se pou pèsekisyon. A pa paske nou gen kont an bank nou ka travay, se pa pou sa yo vin avè l. Se yon pwogram pawòl. Se sa vle di pawòl la, se yon pwogram ki ba ou tanporèman, yo pawòl ou, ou konprann sa m vle di, yo ba w feu vert pou rete nan peyi a, pou yon kantite lè peyi a bon, ou ka retounen lakay ou. Se paske gon kriz imanitè, se sa k fè yo ba nou l. Ok? Mezanmi, se sa m te vini. Lòt videyo m pral vin avè nou an, moun Chili, moun Brezil yo, moun ki soti lòt kote yo, m pral montre nou kijan pou nou fil fòm I-765 ki di aplikasyon pou nou travay la. Ok? So, tchaw tchaw! Kenbe la pa lage, se zanmi n yo Daniel Romain depi New York. Branche pou lòt videyo m pral montre nou an. Epi, subscribe, pataje, like, ok? Ok? So, pou lòt moun ka wè tout aplikasyon yo, tout videyo yo tou. Pataje l bay lòt moun, pataje l bay lòt moun mezanmi. Ok, m kite nou la, tchaw tchaw, kenbe la pa lage, ok? An nou soti nan dezè a, wi. Se te zanmi nou Daniel Romain, oh yes! Nou pral Kanaran, oh, nan dezè a n ap soti. Nan dezè a n pral Kanaran. Mechan yo dèyè mwen, men lanmè wouj devan mwen. Nan non Letènèl, kanmenm n ap rive. Papa Bondye, oh, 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 oh. Zanmi m, m ale, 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 m ale. N ap wè yon pwochèn fwa. Si nou bezwen tande mizik la, branche. Ok, al gade l sou videyo a, sou YouTube channel.